28 oktòb, jounen mondyal lang kreyòl, jodi a nan Wen Show ki antre lakay ou pou yon lòt videyo tou nèf, nou pral pale de lang kreyòl. Nou pa pral fè yon kou kreyòl, men pito nou pral pale de kreyòl nan yon kontni istorik, e nou pral pale de kreyòl nan yon kontni jewografik, e pou n kapab fè tranzisyon pou n tonbe nan lang kreyòl. Si ou menm w ap gade videyo sa pou la premyè fwa, m ap envite w ale sou Facebook, tape Wen Show, w ap gen chans gade 2 lòt videyo ke nou genyen pou w kapab oubyen tou envite yon lòt zanmi w al gade videyo nou yo, paske videyo nou yo trè enstriktiv. Zafè kreyòl se zafè tout Ayisyen, m ap envite w pataje videyo sa yo, pataje videyo sa yo, like paj nou yo lè w fin gade l pou w kapab rete konekte avèk Wen Show. Wen Show, yon show k ap pote anpil divètisman lakay nou, anpil konesans jeneral. Se premye sezon, jodi a 28 oktòb, nou pral pale de lang kreyòl, n ap tounen. Mwen kounye a sou entènèt gon pakèt blan k ap pale kreyòl men mwen se mwen k orijinal. M gon yon blan k rele youn k rele Rene Rosa men li menm li ta pran Kanal. M ka pale sèlman kreyòl avèk pitit m yo, wi. Ou vle pale kreyòl jodi a? Èske ou vle pale kreyòl? Wi, m son Kebekwa, italyen. Italyen, dorijin italyèn? Wi, men m pa pale l non. E kreyòl la ke m pi renmen nan lang. E poukisa? Ou pa aprann pale kreyòl? M grandi nan mitan Ayisyen. M ap itilize liv sa yo. M ap li ak kè kontan. Nou retounen pou n vin pale de lang kreyòl. Men avan nou pale de lang kreyòl, lang kreyòl ki se yon lang, lang tout Ayisyen avèk anpil lòt moun pale, men le mo kreyòl te egziste. Se sa k fè m di, jan m te di nan kòmansman show a, nou pral pale de kreyòl nan yon kontni istorik, nou pral pale de kreyòl nan yon kontni jewografik. Kontni istorik, le mo kreyòl te gentan egziste. Mo sa a, avan l vin lang, li te egziste. Kreyòl, jan m renmen di l, lè m ap fè listwa, m toujou renmen santre istwa m yo sou Lewòp, lè Lewòp te deside al kolonize tout rès mond lan, avèk lè de grand pwisans iberik. Lè m pale de grand pwisans iberik, m pale de Pòtigal, m pale de Lespay. Se de premye peyi sa yo ki te kòmanse avèk mouvman ekspansyonis lan, ki te kòmanse al kolonize tout rès mond lan. Sa k fè m di, kreyòl la, se yon mo ki te deja egziste avèk moun sa yo. Kreyòl, nou pral fè etimoloji. Kreyòl la, li soti nan de premye peyi sa yo ki se Lespay e le Pòtigal, les puissances ibériques. De premye peyi sa yo, mo sa a li te egziste. Ki jan yo te konn itilize l? Dabò, se yon mo ke yo te konn itilize pou animal. Dabò, se te criollo pou pòtigè e lespanyòl. Pa bliye ke pòtigè e Espay, oubyen Pòtigal e Espay, lang ke yo pale a ki se espanyòl e pòtigè, se lang ke yo rele, lang sa yo, yo gen manman yo oubyen yo soti nan yon fanmi de lang greko-latin. Sa sa vle di? Sa vle di yo soti ant grèk e laten. Sa vle di, mo kreyòl la, li te egziste, ki te rele criollo. Men vrè mo menm ki vin kreye criollo, ni nan espanyòl, ni nan pòtigè, se yon mo ki rele criare, ki se laten, ki siyifi tou senpleman, se yon mo ki vle di tou senpleman, tout sa ki grandi la, ki manje la, ki nouri la. Poukisa? Se sa k fè m di, mo kreyòl la, dans un premier temps, nan mouvman ekspansyonis e les grandes puissances ibériques, tou senpleman m kapab di loksidan, oubyen m kapab pale de Lewòp, mo sa yo te konn itilize l pou bèt. Pa egzanp, lè lòm potko sedantarize, lè lòm potko konprann kèske sa vle di lelvaj, lè yon nèg deside manje yon poul, li te oblije soti al chase l aprè pou l manje l. Men kounye a, lòm nan, evolisyon lòm nan, lòm nan vin kòmanse ap konprann ke m gen dwa bezwen manje yon poul jodi a, m ale m pa jwenn li, enben lòm kòmanse sedantarize, enben y al chache yon poul, yo pran on femèl, on mal nan chak bèt, yo mete, yo kòmanse fè lelvaj, epi yo grandi yo, yo ba yo manje. Se sa k fè tout sa ki te grandi anndan, tout sa ki te grandi, yo te rele yo kreyòl. M te jis fè ti istorisite sa, jis pou m te eksplike nou mo kreyòl la ki te kòmanse depi ann Ewòp. Pa bliye, se yon mo ki soti vè loksidan, se yon mo ki soti nan bouch blan yo, se yo menm ki vin avè l, se loksidan ki vin avè l. Enben, mo sa li te vle di tou senpleman, tout sa ki grandi la, ki grandi la, ki nouri la. Sa se premye faz kreyòl la. Enben, mo sa li menm, li kòmanse evolye. An kenzyèm syèk, oubyen m ap pale de 1400, pli presizeman 1415, lè Lewòp ta pral pakouri, paske an kenzyèm syèk yo te envante kèske sa vle di lajeyografi, Ewopeyen yo te konprann ke latè te wonn, yo te toujou di latè wonn, ebyen nan wotondite latè, lè Pòtigè yo t ap kouri latè, lè Espanyòl yo t ap kouri latè, yo t ap chache, yo t ap prale vè Lèzind, men yo pa t konprann sistèm nan vre, yo te sèlman di si latè wonn, si m soti la, m vire la, m pral tonbe ann End. Ebyen yo te ekivoke, jan moun yo di a, yo pa t konprann ke tè a, jan yo te konprann ke yo ta prale vè Lèzind lan, yo ta pral tonbe nan yon nouvo mond avèk Kristòf Kolon lakay pa nou, nou menm nan koloni de Sendomeng, ki pral tonbe an koloni de Sendomeng, Kristòf Kolon li menm pral tonbe nan koloni de Sendomeng. Se pou m te ka eksplike ke kreyòl la, avant juste d'être une langue, li te dabò yon konsèp ki te itilize pou bèt. Kounye a nou pral pale de konsèp kreyòl la ke Espanyòl yo pral antre nan koloni a ansanm avè l. Ya. Jan m di a, m t ap eksplike talè a, tou senpleman kòman mo kreyòl la, yo te konn itilize l ann Ewòp pour des animaux, sa vle di se de moun, se de bèt ke yo te konn pran lè lòm te kòmanse ap fè elvaj pou l te kapab grandi, bay manje, grandi la. Se sa mo a te vle di nan laten ki se criare, ki vin transfòme nan lang de grandes puissances ibériques ki se Lespay e le Pòtigal. Mentnan, blan yo pral rantre nan koloni, pa bliye blan yo, yo menm yo pral chase lè Arawak a Sendomeng, kounye a yo pral kolonize nou, yo pral kolonize Sendomeng, oubyen nou menm jounen jodi a ki rele Ayisyen an, yo pral kolonize al pran dè nwa an Afrik pou kolonize. Men, lang mo sa, ki se mo kreyòl la, li vin gon tranzisyon, pa bliye, le mo, yon mo li grandi menm jan avèk, li evolye, mo a gon evolisyon ke l sibi. Li, ki evolisyon ke l vin sibi? Li te gon sans ki te vle di tou senpleman ke tout bèt ke yo pran ki grandi la, pa egzanp, si m gon elvaj, tout poul ki fèt la, tout bèf ki fèt la, m rele yo kreyòl, paske se mwen k nouri yo, se mwen k grandi yo, yo grandi nan elvaj mwen, yo rele tou senpleman kreyòl. Ebyen, menm mo sa a, li gon evolisyon jewografik ke li pral pran. Kisa sa vle di jewografik? Lè nou pale de jewografi, nou pale de pozisyon chak peyi. M pral eksplike l, jis avan ke m pale de jewografi a, m pral eksplike ke, kòman m te ka di sa, m pral eksplike transfòmasyon mo sa a ki soti de kriyare, ki vin kriyoyo, ki pral bay kreyòl an fransè, ki pral bay kreyòl an kreyòl, kreyòl ke n ap pale a. Sa vle di, m pral eksplike ki jan blan yo menm yo te konn itilize l nan koloni an. Dayè, premye bagay ke yo te konn fè, yo te pran mo sa, yo te vin ba l yon sans de prejije, yo te konn itilize l pou bèt, men yo vin itilize l nan koloni an pou fè prejije. Pa egzanp, tout blan ki pran nesans nan koloni an, ki pa pran nesans ann Ewòp, yo te rele yo blan kreyòl. Si byen ke nou menm tou, gen pafwa ann Ayiti, nou konn rele yon nèg blan, yon nèg gen yon ti koulè sou li, nou di sa se yon blan kreyòl. Ki vle di tou senpleman, tout blan ki pa fèt ann Ewòp, ki fèt nan koloni an. Kisa sa vle di? Sa vle di ke, wi, moun sa yo gen menm koulè ansanm avè nou, sa se, m ap pale de blan, de gran plantè blan ki te soti ann Ewòp, wi, moun sa yo gen menm koulè avè nou, yo gen menm cheve avè nou, men yo pa fèt ann Ewòp, yo pa blan ewopeyen. Sa vle di, yo pa konnen kèske sa vle di la civilisation européenne. Yo se de blan ki fèt nan yon teritwa de barbar, nan yon peyi cho, kote gen moustik k ap pike w. Ebyen, yo di tout moun ki fèt, tout blan ki fèt anndan koloni an, yo rele blan sa yo, blan kreyòl. Mentnan, li vin gen yon sans prejije, li soti dan yon sans dè zanimo ki leve la, kounye a yo vin ba l yon sans prejije. Yo di tout blan ki fèt anndan koloni a se kreyòl. Kounye a li vin gen yon sans jewografik. Jewografik pou sa? Nan rotondite ke latè ke yo t ap, Ewopeyen yo te konprann ke latè è wond jis kounye a, yo te fè konprann ke latè a, si m ap eksplike l, yo di ke kòm yon boul, nou gen yon sfè ki gwosè sa, Ebyen, de pwent yo, nou rele yo lè pol. Lè w kòmanse avanse, ou jwenn lè rejyon tanpere. Pa egzanp, dan le nò, lè w pale de rejyon tanpere, ou gen le Kanada, an Amerik di Nò, ou gen pou le sid, nou gen Chili, nou gen Ajantin. Lè w kòmanse avanse, ou vin rantre lè rejyon twopikal, oubyen entèferans, oubyen koneksyon ki genyen ant Lewòp e Lafrik, oubyen ki vin peyi cho sa yo ki antre nan rejyon twopikal yo, ki rantre nan rejyon dè twopik oubyen yo rele lè rejyon entètwopikal, tout peyi ki fè pati dè rejyon entètwopikal, yo rele yo peyi kreyòl. Se sa k fè w pral wè tou senpleman, lè blan li menm, lè blan li menm nan koloni an, lè l al nan koloni an, li fè manje ke l fè nan koloni an, li rele tout pwodui sa yo pwodui kreyòl. Pa bliye tout pwodui kreyòl sa yo pa t sèlman ann Ayiti, te gen Matinik, te gen Gwadloup. Sa vle di tout tabak, tout kafe ki te fèt anndan rejyon entètwopikal sa yo, yo te rele yo pwodui kreyòl. Ki sa k fè te gen kafe kreyòl, te gen menm, m kapab di mango kreyòl, tout bagay ki te fèt anndan e sikonferans sa a, ke blan yo te mete kòmsi nan retondite latè, yo te di ke tè a wond, sa se rejyon pol, rejyon tanpere, rejyon twopikal, enben yo di tout espas sa a, yo rele l rejyon twopikal, enben espas sa a, tout manje ki fèt la, yo rele l manje kreyòl, pwodui kreyòl. Sa vle di, mo a soti de yon sans yo te konn itilize pou bèt, li vin gon sans prejije pou de blan ki fèt nan koloni an, enben li vin gon lòt sans de rejyon. Yo di tout manje ki fèt nan tèl rejyon, rejyon cho sa yo, enben yo rele yo pwodui kreyòl. Mentnan, nou konnen ke blan yo, blan yo, mo a kòmanse evolye toujou, mo a ap grandi toujou, pa bliye ke m di w, avan ke nou pral rantre nan lang kreyòl, n ap pale de konsèp kreyòl, paske se te yon mo ki te deja egziste, ki sibi de transfòmasyon, jiskaske l vin lang. Enben, lè blan yo, sa m pral di a la, gen anpil moun ki konprann ke petèt n ap di l ap yon fyète, men li pa gon fyète ladan l. Men kòm etan done n ap fè listwa, fòk nou di l jan l ye a. Enben, lè blan yo, y a ce qu'on appelle, lè blan yo te konn al achte esklav, youn nan gran kafou kote yo te konn achte esklav, se te Gine ak Benen. Lè blan yo te konn al achte esklav la yo, enben, yo vin reyalize, yo vin reyalize al achte esklav la te koute yo anpil kòb. Kisa yo vin konprann? Blan yo, lè yo al achte yon esklav, m ap eksplike nou, lè blan li menm li deside al achte yon esklav, li fè pèt, li bezwen anpil mwayen lojistik, epi li pran anpil tan tou. Pa bliye alepòk, pa t ko gen bato a motè, kote ke bato ap kouri rapid, bato yo te konnen se o gre di van yo te konn vwayaje. Sa vle di, lè blan soti an Amerik, m ap pale de a Sendomeng, nan rejyon twopikal, pou ale an Afrik, pou al achte esklav, lè yo rive, non sèlman yo pran di tan pou yo rive, epi lè yo rive, si y achte 1000 esklav, se pa 1000 esklav sa k ap antre nan koloni an, paske gen esklav k ap mouri, gen esklav k ap lage kò yo anba, gen esklav k ap malad, y ap oblije jete yo, y ap tiye yo. Se te yon bagay ki te tèlman atwòs. Ou konprann? Se sa k fè li toujou bon pou nou konprann listwa nou, pou nou ka konprann yon seri de bagay. Sa vle di, lè blan li menm lè l achte esklav, li pa rive avèk 1000 esklav nan koloni an. Sa vle di, li fè pèt tou. Ebyen, ki sa yo te fè? Yo vin itilize yon estrateji. Lè y al achte esklav, yo achte fanm tou, oubyen yo achte negrès tou. Sa vle di, yo achte gason, yo achte fi, yo pran fi a tou senpleman, yo konsidere fi sa kòm yon machin a fabrike dè esklav ki pral gen pou yo pa bezwen nan pyès de deplase. E menm, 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 m kapab di mwen menm, lè m ap reflechi, m kapab di menm sa yo te itilize an Ewòp pou dè zanimo a, yo vin itilize l menm nan koloni an, olye y ale achte gason sèlman, y achte nèg, y achte nèg, y achte negrès, ebyen yo di machin nèg, negrès sa, se t on machin a fabrike dè esklav nan koloni an. Ebyen, lè y ale y achte esklav, y achte fi, y achte gason, ebyen lè yo rive nan koloni an, esklav gason yo mete avèk esklav fi yo, yo fòme dè esklav. Ebyen esklav sa yo ki pral pran nesans anndan koloni an, esklav sa yo pa gen okenn rapò avèk Lafrik, yo pa pale lang fon ke yo te pale alepòk o Benen, paske lang fon se youn nan lang, e lang nou an sòti ladann, paske pifò anpil mo ki sòti, pa egzanp, mo, lè m pral pale, lè m ap fè tranzisyon lang kreyòl, m pral eksplike nou sa, m ap kite l pou pi devan. Ebyen, lè y al achte negrès, y al achte nèg, pou yo kapab fabrike dè esklav, ebyen, esklav ki pral pran nesans anndan koloni an, yo rele yo dè esklav kreyòl. Paske esklav sa vle di tou senpleman, li pa, esklav sa se fransè l ap pale, li p ap pale lang ke yo pale oubyen dyalèk ke yo pale an Afrik la, li pa gen okenn rapò avèk Afrik, se vre l nwa, men li fèt nan twopik, li fèt a Sendomeng, li fèt nan koloni an, yo rele l tou senpleman esklav kreyòl. Gon lòt fòm kontèks ke yo itilize, yon lòt apwòch ke yo itilize tou, pou yo te itilize esklav kreyòl la tou, pou yo te fè diferans ant lèzesklav kreyòl ki ne nan koloni an tou kont lèzesklav bosal. Pa bliye, y avè dèzesklav bosal, lèzesklav bosal, se son dè nèg, nèg nwè menm jan avèk nou, ki fèt lib, ki grandi lib, men y al achte yo, yo vann yo an Afrik, epi yo vin mete yo an esklavaj nan koloni an. Sa vle di, yo te itilize, dans un premier temps, m pral eksplike nou tranzisyon, m espere nou konprann. Dans un premier temps, yo itilize l pou bèt, dans un second temps, yo itilize l pou fè ce qu'on appelle yon kontni jewografik, pou plase, pou di, bon, tout sa ki fèt anndan rejyon sa a, nou konsidere l kòm kreyòl, ebyen yo te itilize l pou prejije tou pou blan yo, pou yo te fè diferans antre les blancs d'Europe, sa vle di blan ki pran nesans an Ewòp, avèk blan ki pran nesans nan koloni an, pou te di sa se blan kreyòl, sa se bon blan. Menm si m t ap di l kounye a, m t ap di sa se yon bon blan, sa se yon fo blan. Sa vle di, yo te itilize l pou prejije. Kounye a tou, yo pral itilize l yon fason pou, pandan yo te itilize l pou prejije de blan, ebyen yo pral itilize l pou bay valè avèk lèzesklav. Èske nou wè kote m ye a? Pa egzanp, yo di ke tout esklav ki fèt nan koloni an, ki pa soti ann Afrik, yo rele yo esklav kreyòl. E tout esklav ki soti ann Afrik, ki pa fèt nan koloni an, yo rele yo esklav bosal. Enben, blan li menm, kisa l te konn fè? Li jis ale kot esklav ki fèt nan koloni an. Pa bliye, esklav ki fèt nan koloni an, li pa gen twòp difikilte, paske se yon esklav. Mwen menm, m kapab di sa nan refleksyon pa m, m kapab di se yon esklav ki gen yon jenetik oubyen ki fèt esklav, se esklav la nan li depi l leve, manman l a papa l di se ou k pou sèvi blan, se ou k pou koupe kann nan, se ou k pou plante kann nan. Sa vle di li pa menm jan avèk esklav ki soti ann Afrik la, lè l rive se baton pou yo ba li pou l travay, paske l soti nan yon tè de libète, kounye a pou yo vin mete l ann esklavaj. Sa vle di blan li menm li te jwe nan tèt esklav yo, esklav ki te rele esklav kreyòl yo, lè esklav bosal la vini pou l al bat li, pou l fè l konprann ke se pou l travay, pou l bat li, pou l fè l konprann ke blan se mèt li. Se youn nan apwòch ke anpil moun di, se nan apwòch sa tou ke yo di ke se nan Ginen ti nèg trayi nèg, men se yon manti istorik, pa t janm nèg nwa pa t janm trayi nèg nwa, se yon manti istorik ke yo fè pou yo kapab divize tout nèg nwa sou latè. Yo, bon, gon lòt apwòch ankò ki te di, Lè yo pale de Ginen, youn nan kote yo te konn al achte esklav, se te esklav ankò ki te konn vann esklav, se yon lòt manti istorik. Esklav pa t janm konn vann esklav, paske tout Afriken te konfòtab lakay yo. Se youn nan rezon pou wè Lafrik jan l ye a. Se paske petèt tout Afriken te konfòtab, yo pa t bezwen fè anyen. Epi moun ki te bezwen, ki te nan tout difikilte, ki te gen grangou lakay yo, se te Ewopeyen, se yo ki t ap deplase pou y al dèyè manje, pou y al dèyè min lò. Ann Afrik nou te gen tout, tout moun te konfòtab. Se sa k fè ou kapab wè, Afriken an, li pa t bezwen anyen pou l viv, li santi l viv, li viv de la nati, se yo menm ki te gen dye pa yo, te gen rityèl pa yo. Sa vle di, nou wè tranzisyon mo sa a, avan l vin tounen lang, li soti de yon animo, yo itilize pou bèt, li pran, li pran yon fòm, yo itilize pou jeyografikman palan, li vin gon sans prejije pou fè diferans ant lè blan kreyòl e lè blan ki fèt an Ewòp. Li vin soti nan yon fòs tou pou valorize lè zesklav, pou fè diferans ant lè zesklav bosal e lè zesklav kreyòl. Mentnan, nou pral pase avèk dènye bout tranch lan pou n eksplike nou fòmasyon lang kreyòl. Mentnan, pandan m ap pale de esklav kreyòl e esklav bosal, se la m pral fè tranzisyon lang kreyòl. Kijan m pral eksplike lang kreyòl? Kijan lang sa, lang sa ke n ap pale jounen jodi a, lang sa depi n pale l, nou pale fò, nou di sa se yon lang de libète, ki fè nou pale fò, ki fè lè n ap pale l nou santi nou byen, se ladan l nou eksprime santiman nou, se ladan l nou di non nou pa dakò avè l, se ladan l nou rele viv, se ladan l nou rele aba. Lang sa, kijan l pran nesans? Pa bliye ke lontan, m ap pale de peryòd kolonyal la, te gen sa yo rele yon abitasyon kolonyal. Abitasyon kolonyal la, li te genyen sa yo rele yon òganigram, li te genyen yon echèl. Kijan echèl la te ye? M ap pale de echèl yon abitasyon kolonyal. Paske lang kreyòl la, li pral pran nesans apati de yon abitasyon kolonyal, oubyen apati de plizyè abitasyon kolonyal. Sa vle di, fòk mwen eksplike abitasyon kolonyal la pou m tonbe nan lang kreyòl. Yon abitasyon kolonyal, premye bagay la li te genyen, ou te wè chapèl la, ou te wè legliz la, paske se legliz ki te baz, se legliz la ki te baz koloni an, oubyen ki pa di, ki te baz sistèm nan. Sa vle di, blan yo lè yo te vini, yo te enpoze tout moun ki te nan koloni an, oubyen tout moun ki te sou teritwa, pou yo te genyen menm Dye, pou ou pa t ka blasfème, oubyen ou pa t ka pale de Dye pa yo an lòt fason, fò w te respekte Dye. Se te chapèl legliz la. Aprè sa, ou te wè lèzesklav a talan. Lèzesklav a talan, non, lèzesklav domestik. Lèzesklav domestik se esklav ki t ap viv anndan, prèske tou pre kay blan an, paske se yo menm ki te konn ret a timoun blan, se yo menm ki te konn fè manje tou. Lè blan an tou bezwen, li konn sèvi avè yo. Epi tou, se yo menm tou ki te konn fè travay nan kay. Sa vle di domestisite, ou wè se esklav domestik la te konn fè travay. Li gen plis rapò avèk negrès. Epi nou te wè lèzesklav a talan. Pa bliye ke esklav a talan yo, se esklav sa yo, se te dèzesklav ki te genyen dè talan, jan mwen di a, oubyen se te dè pwofesyonèl, paske yo t ap pwodui sik sou kann, yo t ap pwodui kleren sou chan an, pandan kann nan la, yo tou pwodui sik, e tout sa k t ap pwodui, se pa men yo t ap pwodui, se te machin ki t ap pwodui yo, ebyen, machin sa yo, lè yo deranje, fò yo gen yon moun ki pou ranje yo. Ebyen, lèzesklav osi, yo te gen dè pwofesyon, yo te konn ranje machin yo lè yo gen de, lè yo deranje. Epi anba a, nou genyen lèzesklav, nou genyen lèzesklav domestik, nou genyen lèzesklav a talan, epi nou genyen lèzesklav dè chan. Lesklav dè chan li menm, se li menm ki la pou l plante, pou l rekòlte. Plante kann, rekòlte kann. Epi, a vle di, si m ap, si m ap, si m t ap fè l sou fòm de piramid, m t ap gen chapèl, m t ap genyen esklav domestik, m t ap gen esklav a talan, epi m t ap gen esklav dè chan. Apre esklav dè chan, apre w fin jwenn kay esklav dè chan yo, gen sa yo rele yon delimitasyon de abitasyon kolonyal. Pa egzanp, se pa jan w wè kay kole Ayiti yo, te gen yon delimitasyon, te gen yon espas vid ke yo te kite pou diferansye tèl abitasyon kolonyal avèk tèl abitasyon kolonyal, e chak abitasyon kolonyal sa yo, yo gen prèske menm echèl, men yo gen yon delimitasyon ki diferansye oubyen yon delimitasyon ki di, ben, apati de limit sa, m fini avèk tèl abitasyon kolonyal, ebyen m pral pran tèl lòt abitasyon kolonyal. Ebyen, espas sa yo, esklav la li menm, esklav dè chan an, esklav dè chan, se te pito, anpil ladan yo se te dè esklav bosal, se te nèg ki te soti nan tè de libète ki vin esklav. Pa bliye ke lang kreyòl la, m gon bagay m vle rektifye, se pa yon lang ki pral pran nesans avèk lèzesklav kreyòl, oubyen lèzesklav kreyòl, se te dèzesklav dè moun ki te pran nesans nan koloni an, paske dèzesklav kreyòl te santi yo konfòtab, y ap pale fransè, oubyen tou yo fèt tou esklav. Gen kèk ti apwòch ki di ke yo pa t gen, men wi, dèzesklav kreyòl osi te patisipe, oubyen la majorite, pa bliye se de plis de 400 zan, de plis de 4 syèk de sistèm esklavajis, wi yo te patisipe, men Moun ki pral kreye lang sa, moun ki pral gen angouman pou lang sa, pou kapab kominike yo, se te lèzesklav bosal. Kijan lang sa pral pran nesans? Ebyen, blan li menm, blan li menm, lè gran plantè blan, yo te itilize yon estrateji. Pa egzanp, lè y al achte esklav, si y achte 1000 esklav Benen, si y achte 1000 esklav Ginen, ebyen, yo achte 1000 lòt kote, ebyen, lè y ap mete esklav yo ansanm, yo pa mete tout esklav ki genyen trè oubyen tout esklav ki ka kominike, se youn nan bagay petèt gon apwòch ki di ke se yo te divize pou renye a, se la li ta pral pran nesans avèk lè yo mete 2 esklav ki pa pale menm lang menm kote, pou yo kapab pa kominike. Paske youn nan bagay ki te prime, se ke esklav yo pa t ka kominike antre yo, paske yo pa t pale menm lang. Chak esklav yo te soti nan yon tribi diferan, ebyen si yon moun soti, pa egzanp m te ka di, yon egzanp m te ka di, m ap fè l, e pa paske yo pa pale menm lang, m ap pale de delimitasyon, si yon nèg soti Jeremi, li te pale yon lang, yo pran l yo mete l avèk yon nèg ki jis Wanament. Sa vle di, si de moun sa rankontre, si yo pa ka kominike, youn pa ka plenyen mizè yo bay lòt, ebyen yo pa ka revòlte. Sa vle di, blan an te itilize sistèm sa pou l te divize tout esklav yo pou l te renye. Ebyen, esklav yo menm, lè yo fin travay, a 11 è di swa pou yo antre al dòmi, kisa nèg yo fè? Esklav dè chan, lèzesklav bosal, yo pati, yo kite limitasyon, delimitasyon abitasyon pa yo a, y ale nan yon chan, se anpil apwòch tou ki di ke se vodou, youn nan bagay, bon, anpil moun pa vle dakò avè l, men gen anpil moun ki oblije dakò avè l, paske youn nan bagay ki te konekte esklav yo, se pa t kominikasyon, paske yo pa t ka kominike antre yo, men pito yo te gen yon rityèl ki te sanble. E rityèl la li pa t lòt ke vodou. Jan yo te konn danse, jan yo te konn kreye chante, sa rive jous la, ou wè kòman Ayisyen an, nan yon kòve la, chante fèt sou plas. Nan yon vèy la, chante fèt sou plas. Sa vle di, se de bagay sa yo ki te kòmanse konekte yo, ki te kòmanse ini yo. Se fason yo chante, rityèl yo genyen, jan yo bat tanbou, ou konprann, jan yo limen dife pou yo danse. Ebyen, esklav yo te kòmanse kite chan yo, kite lè pou y al dòmi a 11 è di swa, youn pase pran lòt nan lòt delimitasyon oubyen nan lòt abitasyon kolonyal, yo kòmanse ale, y al bwè kleren, pa bliye esklav yo ki t ap pwodui kleren sou plas, te gen kann, ebyen, yo deplase al pran lòt esklav nan lòt delimitasyon nan lòt abitasyon kolonyal, ebyen, y ale byen lwen nan raje, y al bwè kleren, yo kòmanse ap chante, yo kòmanse ap rele dye pa yo, oubyen vodou, yo kòmanse ap chante, yo kòmanse ap danse, ebyen, esklav yo kòmanse gen yon koneksyon ki fèt. Men si yo pa ka kominike, men kòmanse gen yon koneksyon. Youn kòmanse ka plenyen mizè, oubyen youn kòmanse ka wè mizè. Pa egzanp, si w gen de timoun, pa egzanp, si w gen yon timoun w ap fè l pase mizè lakay ou, yon egzanp m ap bay. Si w gen yon timoun w ap fè l pase mizè lakay ou, si l pa janm wè lòt timoun k ap pase menm mizè, menm jan avè l, k ap plenyen menm mizè a ba li, li p ap, li gen plis chans pou l revòlte. Men si toutan, lè w voye l nan dlo, Ayiti nou renmen fè sa, l ap fè l pase mizè, nou voye l nan dlo, n ap bat li, lè l rive nan dlo a, li jwenn yon timoun menm jan avè l, k ap plenyen menm mizè a, k ap di men ki jan w trete l, l ap eksplike l mizè la, gen plis fason pou timoun sa a revòlte. Sa vle di, esklav yo, lè yo rankontre lòt esklav k ap plenyen menm mizè a, menm si youn pa t ka konprann, men apati di vodou, yo kòmanse ap bat tanbou, y ap danse, y ap rele dye pa yo, ebyen youn kòmanse kominike ak lòt. Youn kòmanse ka konprann lòt. Youn kòmanse ka konprann mizè lòt. Oubyen peripesi youn ap pase, yo kòmanse ka konprann. Ebyen se la lang kreyòl la pral kòmanse pran nesans. Sa vle di, konprann echèl la, li kòmanse de lang latin, li kòmanse nan laten, kriari ki siyifi tout animal, li vin gon sans jewografik, li vin gon sans prejije pou dè blan, epi li vin gon sans valorizasyon pou dè esklav, se pou valorize esklav yo ki te di esklav kreyòl, ebyen tou, ebyen, li vin soti de yon, li potko rele kreyòl, byen si, men se te gon mwayen de kominikasyon. Mentnan, sa m ta renmen di nou, sa m ta renmen di nou, se ke lang kreyòl la, fòmasyon lang kreyòl la, ebyen esklav bosal sa yo, yo pa t enbesil. Yon sèlman, si youn pa t ka kominike ansanm, pa egzanp, si m pale yon dyalèk oubyen m pale yon lòt lang ki soti nan yon tribi diferan de tribi yon lòt esklav soti, ebyen, pou youn konprann lòt mwen, pa bliye yo toulède te gen menm blan, yo te gen menm de blan fransè, pa bliye depi de 4 syèk, gen kèk esklav ki te kòmanse pale fransè, menm si yo pa t pale yon fransè menm jan avèk lè blan, men yo te kòmanse pale fransè, e yo pa t ka pale fransè antre yo, Paske si yo te pale fransè antre yo, blan t ap konprann yo, e kòd nwa, m ta renmen nou fè yon ti tan al li kòd nwa, ki pèn ki te egziste pou dè esklav rebèl, sa vle di ki pakèt pèn ki te egziste, ebyen esklav yo pa te gaye. Yo itilize yon mwayen de kominikasyon, kisa yo fè? Yo pran son, egzanp, sa m pral eksplike a li vrèman, li vrèman, li vrèman bèl. Yo pran son, tout son k ap soti nan bouch blan an, Yo pran l. Yo pran son nan bouch blan an pou yo fòme mo pa yo. Men mo pa yo a de kisa yo fòme? Li fòme de tout lang endo-ewopeyen yo, oubyen lè lang greko-latin, kit se te anglè, kit li te espanyòl, kit li te fransè, kit li te lòt lang yo, epi rezidi ke yo te jwenn sou teritwa a, pa bliye, y a des Arawak ki te gen de, pa bliye Ayiti tou, jan terre montagneuse signifie a, Arawak yo, yo te gen yon lang ke yo te pale Gwarani. Gwarani an se lang ke yo pale aktyèl o Paragwe. Pa bliye moun sa yo, listwa fè konnen ke 1000 an avan Jezi Kris, se te moun sa yo ki soti Paragwe ki t al viv sou teritwa, 1000 an avan Jezi Kris. Lè sa li pa t rele Paragwe, li te rele Tupi Guarani, li te pote non lang lan. Se sa k fè w ap wè, gen de rezidi ki te soti nan lang sa a ki vin sou teritwa. Se youn nan rezon ki fè gen Gonayiv, gen Lagonav, mo sa yo pa mo fransè, men se pito yo soti nan Gwarani, yo soti nan ansyen, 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 avan menm lakolonizasyon, moun sa yo ki t ap viv sou teritwa. Anpil lòt manje, kasav, anpil lòt bagay ankò ke yo soti nan Gwarani. Sa vle di lang lan menm, li gen de rezidi Gwarani ladan l, ke anpil moun pa di, yo di ke kreyòl la soti nan fransè sèlman, anglè, espanyòl, men pito li soti nan Gwarani tou, paske gen zòn kote nou rete, Gonayiv, Lagonav, se pa fransè, se Gwarani, sa vle di, lang lan, li gen tout sa yo ladan l. Mentnan, kisa m vle eksplike nou? Nèg yo fè yon bagay trè entèlijan, yo pran son, se yon bèl bagay ke m pral eksplike a, yo pran son nan bouch blan an, yo pran son nan bouch blan an, epi yo fòme mo pa yo avèk de ti bagay ki soti an Afrik. Pa bliye kreyòl la, li gen son yon pakèt lang ladan l, men fonèm, sa k rele grafèm, fonèm yon pakèt lang, men grafèm nan se afriken. Pa egzanp, lè w ap, si w ap gade de seri de lang Afrik ki egziste an Afrik, lè w ap li yo, w a di se kreyòl ki ekri. Paske yo pran grafèm afriken, poutan yo pran de son nan chak bouch blan yo, yon ti kras nan anglè, yon ti kras nan fransè, yon ti kras nan espanyòl, pou yo vin ba nou lang nan. Men yo pran majorite a nan fransè, tou senpleman paske nou te kolonize pa Lafrans. Nou te gen plis fransè, se yon kolonizasyon fransè ke li te ye. Ebyen ki jan? M pral esplike nou, m pral ba nou 3 mo pou nou ka konprann. Pa egzanp, Ayiti nou pale de restavèk. Pa egzanp, m pral ba nou egzanp mo kreyòl la ki jan l fòme. Lè nou pale de restavèk, ebyen, esklav, pa egzanp, esklav domestik la li menm, lè l tande blan ap pale avèk yon lòt blan, pa egzanp, si blan ap pale, li di, li di, li di, fi sa la, il reste avec ma fille. Pa egzanp, se yon egzanp m ap ba nou, pou n ka konprann kreyòl la, kote l sòti, ki jan nou pran son an ladann nan. Ebyen, esklav la menm ki tande l, lè l pral pale sa avèk yon lòt esklav, Ebyen li di, blan an li menm se restavèk li rete. Restavèk la sa vle di rete avèk pitit mwen. Oubyen rete avèk entèl. Ebyen, esklav la li menm li pa konnen, lè l pral dedye sa avèk lòt esklav li a, li di bon, nou menm nou se de restavèk. Sa vle di lè blan tande restavèk la, li pral panse ke w di il reste avec oubyen elle reste avec. Sa vle di, li tou panse, li pap panse sa, ebyen, nou menm nou defòme l, nou di restavèk. Oubyen tou, m pral ban nou egzanp. M te pran egzanp fransè, m pral ban nou egzanp anglè, menm si m pa pale anglè. Pa egzanp, gon mo nan anglè ki di, all around by there. Mo sa a, yo te itilize l ki vle di, tout moun. Ebyen, esklav la li menm lè l tande l, lè l pral defòme l pou l ba l kreyòl, li pral ekri l an kreyòl, li pa tande all around by there, li di alawonnbadè, ki se yon mo nan nou tout ap itilize jodi a, ki se alawonnbadè, ki se yon mo anglè, soti nan anglè, ki se all around by there, jodi a nou di alawonnbadè. Sa vle di, mwen menm, lè m ap eksplike, lè m ap gade istwa jan nèg yo kreye lang sa, lang jounen jodi a, ki fè nou moun, ki fè mwen menm avè w nou ka kominike a, mwen menm, esklav sa yo, mwen menm, m te ka rele yo dè jeni, paske si w ka pran yon lang, ou defòme l, e lè y ap pale l, pa gen moun ki ka konprann li, pa kont, se menm son k ap soti nan bouch blan an, ki soti nan bouch yo, men w pa ka konprann yo, mwen menm, m rele sa yon jeni. Sa vle di, kreyòl la li menm, se yon lang kreyòl ke n ap pale a, kreyòl ayisyen sitou, se yon lang, tout kreyòl, pa egzanp, gen kreyòl matinikè, gen kreyòl gwadloupeyen, men chak kreyòl sa yo, gen yon sa yo rele, yo gen yon baz leksikal. Lè m pale de leksik, ou wè mo. Pa egzanp, le créole haïtien, li gen yon baz leksikal fransè. Sa vle di li gen yon majorite de mo, son yo soti nan fransè. Nou gen kreyòl jamayiken, li gen yon baz leksikal anglè. Nou gen kreyòl, nou gen papiamento tou ki se yon kreyòl ki gen yon lòt baz leksikal. Sa vle di ki gen baz leksikal alman. Sa vle di, mo, tout kreyòl, oubyen tout, jan m te eksplike, jan m te eksplike tout rejyon sa yo, tout lang ki pral egziste, sa fò w pral wè tou, se yon bèl bagay. Sa vle di, se sa ki eksplike ke tout peyi anndan rejyon ki gen yon lang, yo rele l kreyòl. Pa egzanp, yon Jamayiken k ap pale, l ap pale kreyòl. Pou Ameriken an, oubyen pou Anglè a, l ap pale kreyòl. Paske anglè l pale a, se yon anglè a baz leksikal anglè. Sa vle di sa l ye a, li se yon kreyòl. Oubyen tou, Ayisyen an pale kreyòl, Gwadloupeyen an pale kreyòl, Pòtoriken an pale kreyòl. Sa vle di menm si w tande l ap pale espanyòl, men oubyen moun ki Kuraso yo, yo pale yon kreyòl, Papiamento se yon kreyòl. Kreyòl la vle di, mwen menm, anfen, lè w fin, lè w fin fè yon rezime de kreyòl la, kreyòl la vle di tout koneksyon ki egziste antre Lewòp e tout rès Lafrik, lòt zòn yo, li vin ba w kreyòl. Oubyen, koneksyon ki egziste ant Lafrik e Lewòp, li vin sa li bay la, pwodui l bay la, li rele kreyòl. Tout moun ki soti, mwen kapab di, ki pran nesans anndan koloni an yo rele kreyòl. Tout lang ki pran nesans anndan koloni sa yo rele kreyòl. Tout lang ki pran nesans anndan rejyon yo rele kreyòl. Tout manje anndan, sa vle di, kreyòl la vin grandi. Se sa k fè nou menm, nou tou rele lang nou an lang kreyòl, tou senpleman, paske li pran nesans anndan koloni an, li genyen de rezidi Gwarani ladan l, Arawak nou yo, Tayinos yo ki te la, li gen yon bòn pati ladan l de Lafrans, epi nou gen angle ladan l, nou gen espanyòl ladan l, nou gen yon pakèt mo ladan l, enben ki vin ba nou kreyòl sa. Se sa k fè, mwen menm se youn nan bagay petèt ki ka eksplike ke Ayisyen li pa difisil pou pale okenn lang, paske lang li an gen tout lang ladan l. Se youn nan bagay, se yon refleksyon ke m fè, m di bon, se rezon ki fè nou menm, nou pa janm difisil pou n tande son nan lòt lang, pou n pale lòt lang, pa bliye pou t pale nan yon lang, fò w tande dabò epi pou w kapab eksprime w. Sa vle di, se sa, m panse ke 28 oktòb sa, pataje l, pataje l avèk yon zanmi w pou n kapab jis brèf rezime sa yo ke m sot fè a. Se yon grand istwa, men m te fè yon brèf rezime yon fason pou m te fè nou konprann lang sa ke n ap pale a, ki fòs li, kote l sòti, e ki jan l te ye, e ki sa k fè l vin rele lang kreyòl, pou nou valorize. Anpil fwa, nou pa vle pale kreyòl. Lè n fè 10 an nan peyi etranje, nou pa vle pale kreyòl. Men nou bliye, se lang sa a ki fè n rele Ayisyen jodi a. Se koz lang sa a, lang sa a se youn nan fòs libète. Paske si se pa t lang sa a, nou pa t ap ka mete tèt nou ansanm, youn pa t ap ka konprann lòt, pou nou kapab fè revolisyon. Sa vle di, lang kreyòl, fòk nou valorize lang lan, paske se yon bèl lang. Si m ta pou m eksplike lòt bagay anndan fone, lè sa a m t ap fè l, m t ap pale de yon kontni lengwistik. Se pa domèn mwen, m pa oblije pale de li. Pou m ta fè yon kou kreyòl avè nou, nou t ap konprann bote lang sa a genyen ladan l pou nou pa vle pale l anpil nan nou. M te vrèman kontan avèk nou, se te Wayne Show. Pa bliye, like paj la, pataje videyo a, kite kòmantè, n ap reponn tout kòmantè. Si w gen yon sijesyon, w ka pa toujou fè l nan kòmantè. M te vrèman kontan avè w, se te Wayne Show. Lang kreyòl, 28 oktòb, jounen mondyal lang kreyòl, nou pral fete. Zafè kreyòl se zafè tout Ayisyen. Baw!